ap dejenere. Se mèt otèl la ke lapolis ap eseye ale avèk li. E n ap fè nou wè otèl la. Se mèt otèl la k ap kouri la. Lapolis ap eseye depate avè l. Piske bagay la kapab dejenere, moun yo kòmanse ap fè manifestasyon. Se mèt otèl la ke lapolis ap eseye pwoteje kont popilasyon an ki eksite, ki enève, e paske moun yo twouve ke se yo endinye, e se mèt otèl la ke lapolis ap kouri, eseye pwoteje pou l ale avèk li, paske bagay la ap dejenere, e n ap fè w konprann. Se machin nan la ke yo fèk ale avèk mèt otèl la, piske bagay la ta pral dejenere, moun yo te kòmanse eksite, enève paske deja genyen madanm, fanmi, e se sitou nan moman kote ke youn nan pitit, youn nan pitit mèt otèl la, youn nan pitit moun ki viktim yo, t ap rive, e se nan moman sa a ki fè ke bagay la ta pral dejenere. Men nou n ap pral fè w reviv, e n ap fè w reviv nan moman sa y ap sòti avèk kadav yo. Y ap sòti avèk kadav yo. Konprann? Y ap sòti. Y ap sòti avèk kadav yo la. E nou konstate, e n ap fè w swiv an dirèk. E sa se youn nan premye kò ke n ap konstate ki devan, se dam ki mouri nan machin nan. E manm dcpj yo la, lapolis la. E yo fèk ale avèk mèt otèl la, jan n t ap di a, piske popilasyon an te kòmanse trè eksite, sitou avèk larive pitit fi youn nan mesye ki mouri anndan otèl la, ki ta sanble ki mouri nan douch la, men ta sanble, e selon tout konfimasyon yo, selon tout nouvèl yo, se ta yon anplwaye otèl la ki mouri, madanm ni e sè l te, yo tout te pèdi kontwòl yo, e mesye direktè a ki te nan machin nan, lè lapolis rann kont ke sa kapab dejenere, sou gwo eskòt de sekirite, yo ale avèk mèt otèl la. W ap swiv Radyo Emancipation FM ki ap pèmèt ke w reviv an dirèk. Sa se youn nan kadav yo. Se youn nan kadav yo ke y ap leve, ke w ap swiv, se ti dam nan ke y ap eseye mete sou machin apre ke dcpj fin fè tout sa pou l fè e konsta jij de pè ki ap leve yo la. N ap gade se yon jenn fi ki genyen yon djin blan e djin, padon, gri epi yon pantalon, yon mayo blan. Gen de manm nan fanmi an, men ti dam nan ta sanble rele Medjine. E ti dam nan ta sanble rele Medjine. Gen youn nan fanmi yo, gen youn nan fanmi yo konstate, gen youn nan fanmi yo ki la. E n ap gade, n ap gade, se youn nan moun yo ki pran kriz, e ki pran kriz, e n ap fè w viv an dirèk, Radyo Emansipasyon, devan majistra, paske lè li apèn rive, e li konstate veritableman se moun pa l la ki mouri, e ti dam nan ta rele Medjine, se ti dam ke nou t ap pale, ki te mouri nan machin nan avèk mesye a, ki te jwenn mouri nan machin nan, se li menm egzakteman ki la a, ki kouche sou kad anbilans lan, ke yo pral eseye mete nan anbilans, konprann? E yo pral eseye mete nan anbilans, e se konsa, se konsa sa ye, se konsa sa ye. N ap gade jij de pè a, n ap gade manm polis, sa vle jidisyè dcpj a ki la a, e n ap gade fanmi moun yo ki enkonsolab, e ta sanble-t-il ke se yon sèten Medjine, ti dam ke nou t ap pale w ki te mouri nan machin nan, ki la. Konprann, ki la. Ki la. Donk, sesi di, se konsa n ap fè w viv an dirèk, an dirèk dram e ki la. Tout moun ki anba live la, pataje li pou ke nou kapab pèmèt plis moun viv dram sa ki rive jodi a la nan otèl Tinich. E ta sanble gen youn nan pitit moun yo ki ta rele Samantha ki rive la. E an menm tan fanmi an enkonsolab. Fanmi an enkonsolab. E dcpj ap eseye pran les premières informations, sa nou rele les informations préliminaires, e sou petèt moun yo, kiyès yo ye. C'est ainsi que pòt anbilans lan e pòt aryè la toujou ouvri E n ap gade ke konsta k ap fèt pou yo kapab ale ak kadav yo. E n ap raple w jiska moman ke n t ap pale w la, e mèt otèl la te sur place, arete pa lapolis. E se talè la yo ale avèk li, paske yo te twouve ke popilasyon an te kòmanse eksite, popilasyon an te deside pran misye, men sou kòt, sou fòt eskòt lapolis, yo oblije e transpòte li ale e petèt se chez certains DCPJ pou l kapab reponn kesyon lapolis e pou yo konnen de quoi il en est e kisa ki ta kapab koz moun yo mouri. N ap ede w viv e moun ki mouri la atè a la, e atè a yo konstate e deja fanmi l idantifye l. Li gen fanmi l la sou plas ki idantifye li e se egzakteman li menm n ap fè konn e ki mouri. Vwala, vwala, medam, mesye, se dam nan. Ok, se dam nan. Se dam nan, se fanmi dam nan ki la. Bon, e anbilans pral pote, mete li nan yon sak, kouvri li. E kouvri li, pou yo kapab ale, nou gade ke yo deja pran sak yo, yo kapab mete li. E nou konprann deja, n ap fè w viv fanmi n k ap konstate sa. E Gamouwe ke k ap priye a, ki anfas nou la, e se fanmi l, yo idantifye l kòm e Medjine, e se fanmi li. E mesye nou wè k avèk e kostim sou li a, se jij de pè, jij de pè Dèlma, sibtiti jij de pè Dèlma, ki depi maten li la, l ap fè travay, l ap travay depi maten li la, e li te pèmèt a jounalis e vizite lye yo, e nou e vizite lye yo. Depi maten li la, e li ankò sou lè lye, li ankò sou lè lye, l ap tann petèt dènyè tantativ yo, e se sa n ap konstate. Fanmi mò yo rive, fanmi mò yo rive, y ap kriye. O nivo de Dèlmas 9, nan otèl Ti Nich lan, Ti Nich otèl Dèlmas 9, kòman sa ye? Li ankò rive. La m pa konnen si w ap gade dèyè vit machin nan, se youn nan pitit mò a k ap kriye la. Si w ap gade dèyè vit machin nan. Donk, men ni, men ni, se yon pitit li, yon pitit li, yon pitit li k ap konstate e men pitit li, e dam nan ta sanble rele Samantha. Konprann, moun yo eksite, moun yo an kolè, e majistra deplase avèk youn nan timoun yo, petèt pou al ede l konstate e papa l ki mouri. Pitit mesye a ki la, li deja san bal. Non, m bon, m bon la, m bon la. M bon la. Pitit mesye a ki konstate papa l. Non, je sais, je sais. Konprann, se ankò yon fwa, ankò yon fwa, gen youn nan kadav yo ki se dam nan, ke yo mete deja nan sachè, ke yo mete deja nan sachè, e ke yo pral mete nan anbilans lan, pou yo transpòte l nan mòg dijans. Pou moun ki fèk branche, w ap swiv Emancipation FM an dirèk, live, sou evènman ki pase Dèlma 19 nan otèl Ti Nich. Depi maten, nou branche nan dirèk pou n ede nou viv e viv e evènman sa a. Pou n ede nou viv evènman sa a an dirèk. E deja la, jan m t ap di w la, e jiska nou ap pale depi maten, mèt otèl la te jwenn arestasyon, men yo te gade l non lye si. E men malerezman nan moman kote ke yo te fin mete l anndan lapolis, yo te fin mete l anndan lapolis, e yo te fin mete l anndan machin, men popilasyon ta pral eksite avèk larive de madanm youn nan mesye yo ki mouri yo, sitou pitit youn nan moun ki mouri yo, e fas ak kolè popilasyon an ki sanble e nenpòt kwa te kapab rive. kenbe mesye a, yo te oblije deplase avè l sou Ford Escort lapolis e kounye a la se anbilans k ap fè dènyè tantativ e dènyè piblikasyon e tantativ pou yo kapab e ale avèk mò yo, ale avèk mò yo pou ke finalman yo kapab transpòte yo nan mòg. Konprann? Yo kapab transpòte yo nan mòg. E nou nan yon sitiyasyon difisil, e pa gen moun, tèlman gen moun, e pa veritableman menm gen kote pou jounalis yo rive fè travay yo kòmsadwa, men kanmenm jiskaprezan yo pa sibi okenn vyolans, yo pa sibi okenn tantativ de vyolans menm. Donk n ap fè travay la pou ou e n ap ede w viv, moun ki sitou fèk branche yo sou Emansipasyon FM, ede w viv egzakteman sa ke n ap viv la an dirèk. An bese bò pye w la. An ti ranje pye w la. E an dirèk. E an dirèk de sa ki pase la. Non, nou bon la, nou bon la, nou bon la. Nou fè sa w di a, nou bon, nou pa deplase. Nou bon, nou bon, e ofisye a. Nou rete nan pozisyon. Vwala, la se yon, se de manm de DCPJ k ap bay de konsiy, k ap bay de konsiy, k ap mande moun yo rete a distans, e menm jounalis yo nan moman sa, piske tansyon an monte, e nou konprann sa nan moman kote ke kadav yo, y ap kouvri yo, pou yo ale nan bagay la, tansyon trè monte, moun yo trè eksite, e nou konprann sa, e genyen difikilte la pou nou veritableman ba w de ang, paske anpil, anpil moun, anpil, anpil moun nan popilasyon an, moun ki sòti byen lwen tout kote, san konte sa n rele moun ki deja abite nan zòn nan, tout la, dè santèn, dè santèn de moun k ap asiste a dram sa nan moman sa n ap bay la. Men yo di nou ke anbilans lan pwale, n ap gade youn nan pitit fi yo, ke youn nan pitit moun ki mouri yo, ke y ap pote, y ap pote, y ap pote, y ap pote, ki enkonsolab, e nou konprann sa, ki enkonsolab. E sanble se ta manman n ki ta mouri, se sa? Sanble se ta manman n ki ta mouri, ke l ap konstate. E ou konprann se ta manman n ki te avèk mesye ke nou te gentan di w depi byen avan pou moun ki fèk branche yo. Te gen 2 moun ki mouri nan machin, on mesye avèk on dam. Ta sanble se pitit dam nan ki rive e se apati menm de lè moman ke l rive a, tansyon an ta pral monte e vi menas popilasyon an, e yo te oblije deplase avèk mèt otèl la e pou te kapab al mete l an sekirite e san nul doute DCPJ pou li reponn kesyon lapolis pou lè swit nesesè. Mentnan se ankò yon fwa w ap gade ansanm avèk nou fanmi dam nan, pitit li k ap konstate an dirèk e konstate devan zye li manman n ki mouri, manman n ki mouri e li enkonsolab. Ou konprann? Donk nou an dirèk, donk n ap ede w swiv. Pataje, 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 pataje. Sou Aktyalite Lokal TV, nou an dirèk nan Ti Michotè kote plizyè moun. Donk, pataje, pataje live la sou Radio Emancipation FM pou w kapab branche viv aktyalite a la. E n ap la, n ap ede w swiv. Dam nan, nan machin nan, nan machin nan, epi se la anndan kote de moun yo mouri an, dam nan se ta manman demwazèl la ki Wi, Marisha. Pou moun ki fèk branche Radio Emancipation FM, nou nan Dèlma 19, pli presizeman, e nan otèl Tinich ki retwouve li nan Dèlma 19, kote ke gen yon dram ki pase maten yo leve, yo jwenn 3 moun ki mouri nan otèl la e 7 moun ki te nan eta grav kote yo pa pale e sou òd jij de pè e yo te pèmèt ke moun sa yo transpòte durjans lopital e City Med pou al pran swen ke ka yo nesesite. Mentnan te genyen 3 moun ki mouri ke nou konstate.